Hello, hello, hello guys, sa k ap fèt? Depi nou wè vizaj sa, konnen se yon lòt videyo, yon lòt trik, yon lòt astis pou nou kapab fè lajan sou entènèt la. Jodi a m pral montre nou kijan pou nou fè anpil lajan sou PayPal. E se pa jwèt, se pa scams, se bagay serye, se bagay ki legit. Ok guys, m pral montre nou la sou account PayPal mwen, kote ke e kòb yo ap monte chak ti moman, chak ti moman ke kòb m ap fè yo. M ap montre nou kijan pou nou fè l tou, e ke n ap kapab fè l rapidman. Epi pa bliye, pa bliye, pa bliye, pa bliye, si se pou premye fwa w ap gade videyo m, gade anba videyo a, w ap wè yon bouton ki make subscribe, klike sou li, epi aktive ti klòch ou wè k parèt la pou tout notifikasyon m yo ka toujou parèt a chak fwa m lage yon bonm sou entènèt la pou montre w konn kijan pou fè lajan by internet. Let's go, san kanpe guys, jan n ap gade li la, n ap wè ke m fèk gon email ki monte la. Oh shit! Damn! Sorry pou gwo mo a. Se Boss Break ki voye peyman m ban mwen, ok, ki evalye a 10 000 pwen ke m fè sou aplikasyon li a. Ok guys, sa vle di n ap gade, se jis pou m pwouve nou ke se yon bagay ki mache, se pa yon fake, se pa yon bagay ke chak grenn moun nèk parèt yo depoze sou entènèt la. Se du tan, se anpil rechèch ki pèmèt ke nou arive ansanm avèk sila. E ke nou kapab wè la, si m klike la, nou wè premyèman, Boss Break send mwen 2 cents. Se just pou m teste sistèm nan, m pa fè l voye yon pakèt, mwen just fè l voye 2 cents ban mwen pou m kapab teste epi pou m kapab montre nou ke sa mache. Epi ankò la, si nou ale sou kont PayPal mwen, n ap kapab wè la, n ap wè payment received from Boss Break 10 cents, payment received from Boss Break 2 cents, 2 cents. Ok guys, se tout yon pakèt peyman ke m resevwa apati de lòt aplikasyon ke m ap itilize pou fè lajan sou entènèt yo. Alò guys, nou pral kontinye, nou pral kontinye, m pral montre w kijan pou fè yon koze sila, pou kapab rive fè lajan ansanm avèk PayPal epi etire l mete nan pòch ou pou envesti nan biznis ou, pou envesti nan gwoup ke ou ta renmen epi reyalize sa w bezwen reyalize gras avèk entènèt la. Premye bagay n ap fè, se yon aplikasyon ki rele Boss Break. Boss Break la, se yon aplikasyon ki pèmèt ke w ap li de jounal ki gen yon pakèt ads YouTube, Facebook, Instagram e Google k ap pase sou li, e ke ads sa yo, yo peye Google pou li. Apati de chak ads ke nou li, gen yon kòb ki fèt pou aplikasyon an. E aplikasyon an, li pataje kòb sa yo avè nou avèk an cents, avèk pwen. Ou fè 10 000 pwen, ou fè 2 cents. Ou fè 20 000 pwen, 4 cents. 30 000 pwen, e pwen yo fèt rapid, guys. Alò, pa bliye, m ap tou di nou sa, anba videyo a gen yon lyen pou download aplikasyon an. Lè ou fin download li, gen yon lòt lyen ankò ki pèmèt ke ou menm ou jwenn kòd de referans mwen an, w ap just ajoute l, epi w ap kapab tou jwenn 200 pwen. W ap jwenn 200 pwen, w ap kapab kontinye li, epi fè plis pwen, envite zanmi w, w ap fè plis kòb, ou kapab menm fè plis ke 100 dola pa jou. Nou pa bezwen pè, nou pa bezwen pè, m ap mete lyen ni pou download aplikasyon an, ni APK pou n ka telechaje l, paske se yon aplikasyon ki mache sou Android sèlman. Apre sa, m ap mete lyen referans mwen an sou li pou nou kapab enskri, pou nou kapab download li enskri, epi m ap mete kòd referans mwen an ladan. Lè nou fin enskri, n ap mete l pou m kapab tou ba nou 200 pwen ke mwen gentan rezève pou nou sou aplikasyon. Guys, san pli tarde, nou sou sit web aplikasyon an, nou wè ke l just prezante nou app la, e ke li ba nou download epi coming soon to App Store. Sa vle di, apati de App Store, apati de yon ti moman ankò, l ap kab disponib sou App Store pou moun ki gen Apple phone yo, y ap kapab itilize l iPhone yo, e moun ki gen Android phone yo, y ap kapab itilize l nòmalman. Pa bliye, pa bliye ankò guys, Boss Break se yon aplikasyon ki pèmèt ou li anons, jan n ap gade l la, wè anpil anons ki fèt, e ke ou genyen yon pakèt pwen apati de chak anons ke ou li. Epi lè w fin li anons sa yo, yo konvèti an cents, an dola, epi ou menm ou voye yo sou kont PayPal ou. Yo di w ke yo ba w 48 è maksimòm pou tranzaksyon lè w fè yon request. withdraw out. Yo ba w 48 èdtan, men li fèt nan mwens ke 4 èdtan. M toujou jwenn pa m nan nan mwens ke 4 èdtan. Sa vle di, nan yon jounen, ou ka retire plis ke 3 a 400 dola. Wè, 24, 6 fwa 4, 24, ou kapab retire plis ke 600 dola sou Boss Break. Ou fè tranzaksyon yo 4 fwa. Alò, guys, pa bliye, pa bliye, kontinye abone ansanm avèk chanèl la, kontinye pataje videyo m yo. Si gen kesyon, kite kòmantè pou mwen. Gade anba videyo a, n ap wè lyen pou n download aplikasyon. Pa bliye, pa bliye, m di nou sa ankò. Anba videyo a, lyen pou download aplikasyon an ak tout lyen referans mwen an, li anndan anba videyo a nan deskripsyon. Ciao, ciao, ciao for next video.